a nou vin West Palm Beach, ok? Nou vin nan konvansyon, nan kongrè, ok? Nou nan kongrè. So, nou pral tcheke. Lè nou fin check in, n ap wè nou talè. So guys, nou rive wi. Nou rive anndan. Nou la kounye a, nou vin tcheke. Ok. Guys, tèt mwen fè m mal depi 3 jou m malad. Actually, 2 jou. Kò m pa bon menm. Men konnen. Fò nou fè sa nou gen pou nou fè, nou vin nan otèl la. So, menm konn sa m di nou tèlman m fatige, kò m pa bon. But you know, and guys, nou pa vin pran pòz nou pa wè tèt mwen byen bèl la, non. Gade sa. Pa pran pòz nou pa wè. Look at my hair. Look at this. Youn nan zanmi m yo wi k fè l. Yeah, you know. We late over here. See ya later. So guys, nou resi fin tcheke. Kounye a men menm, nou pral monte anlè a. Nou te gon ti pwoblèm avan nou tcheke. Kounye a nou pral monte anlè a. Montre nou. Sa e la nou rete nou. N ap tann. N ap fin antre bagay yo, you know. Machin nou, men otèl la. So, timoun yo ap antre bagay yo, y ap ede m. Sa se rad nou, nou pral pran met anlè. So, n ap wè nou talè, guys. Sa se otèl lan. Lè w kanpe deyò a, men kijan w wè otèl la anndan. Oh, men Brian nan, men sa se timoun yo k ap pran bagay yo. N ap wè talè. Hey guys, so kounye a nou anndan chanm otèl lan. M pral ba nou yon tour, ok? M pral fè tour chanm nan avèk nou pou nou ka wè. Pandan timoun yo al pran rès bagay yo, m ap kouri fè l, ok? Ok guys, so m gentan anndan, so sa se pòt lan. Lè w antre la, men kijan sa ye, ou vire la, ou jwenn la pou kwoke rad yo. Sa se rad nou. Pou n al mete rad nou tout lan la, rad mwen, Ginny, Brian, Wousley. And then sou bò sa, sa se twalèt la. Men ni, nan pòt twalèt lan, wè, gen yon miwa. So lè w fin abiye, ou ka wè ti kò w, like, look at me. Woo. Ok, here I am. Bèl ti cheve w. And then ou ouvè sa la, ou antre, men, mwen limyè la. Ok, twalèt lan piti, but m wè l byen clean aparaman. Men ni, se ti savon yo mete pou nou, men sink lan, men twalèt lan. Men kijan li ye, nou konnen prèske tout otèl, bathroom yo, twalèt lan prèske menm jan. Twalèt yo prèske menm jan. So, sa se malèt nou, sa se bagay pou nou repase ki la. Eni, sa se valiz Ginny. Sa se yon bèl miwa yo met la. Sa se malèt madam Ginny ankò. Sa se yon valiz mwen, televizyon. Men ni, sa se kabann yo. Wè. Sa se yon bèl tablo ki la. Men ni. Men ni. Gade sa. Lòt kabann nan. Men ni. Nou gen yon tab la, si n bezwen chita, ekri yon bagay. Valiz mwen, sa se valiz mwen. Yon microwave. I'm pretty sure that gon ti frijidè, ok? Gon frijidè. Ti frijidè. M pa konnen si l bon. Bon mwen, se la se. Oh, aparaman l sanble byen friz. Ok? Sa se televizyon an. Eni. Gen 3 lanp. An total, nou gen bagay pou nou fè kafe. Ok? Sa se fenn nou. Sa se bèl rido k bare vit lan. Guys, nou anlè nèt. Mwen al montre nou view an. Mwen m pa yon moun ki ka kanpe anlè gade anba. M pè bagay sa yo. Men m pral wè si m a montre nou view an. Nou vrèman wo, nou nan sizyèm etaj. Gade guys, men mond lan pa anba. Nou wè li, kijan l bèl? Nou wè pool lan? Wè? Nou wè tout vil lan devan nou la. Eni. Petèt timoun yo a montre nou pi byen, m pa vle avanse pi pre paske m pè. Ok, so n ap wè talè. N ap wè plis bagay talè m vle di. Men nou. Ok, so, men ni. Ok. So guys, se tout bagay. Hi guys! Se maten li ye, kounye a nou pral nan breakfast, nou pral manje. So, m te vle pran nou avèk nou. Ann al avè nou. Lè n rive n ap montre nou sa k gen, ok? Ok, see ya later. Yeah. Hey guys, nou prale la wi. Guys, yo mete nou jis anlè. Nou nan sizyèm etaj, kounye a n ap wè si gen. Yeah. N ap wè si gen mach eskalye. Konsa w te vle feel? Oh, the view. Kle a tonbe. Oh, yeah? Oh, gade vre. Oh. Let's go. Ok, guys, nou ale tande. Hey, guys, kijan nou ye? Kounye a nou vin nan Walgreens. Guys, nou pa gen tan pou nou montre nou anpil bagay non, paske nou busy. Ginny, vin la, baby. Ou konprann? Nou pa vrèman gen tan pou nou montre nou bagay yo, so. E sa k fè nou pa twò wè nou. Men nou fè tout posib nou pou nou fè ti filme pou nou. Kounye a nou vin nan Walgreens lan, nou vin achte yon bagay, so n ap montre nou talè. So guys, se sa nou vin achte wi. Ou konnen bagay sa, lè timoun ap fè dan. Orajel, Orajel. So, ou konnen jansiv timoun nan ka ap fè l mal. Bagay sa yo, so ou apply li sou jansiv lan, li diminye doulè an pou timoun yo. So, m pa gen ti bebe non, m gen zanmi m ki gen yon ti bebe. L ap bat kò l, so nou panse se sa l genyen, donk m vin chèche l pou li, pou nou wè sa k ap rive, ok? N ap wè talè. Hey guys, kijan nou ye? Welcome back to Life with Chantal. E yon lòt jou ankò m vin achte, donk m di bon m pran nou avèk mwen. M vin nan Sam's Club lan, men m vrèman prese wi. Donk, m di, malgre m prese, m ap eseye pran nou avèk mwen pou ke mwen kapab show you guys something, you know? Donk, m kòmanse, bon, mwen 3, 6, 9, I'll get some. 3 cents. Ok, moun lakay lan pa renmen fè sa. I'll put it somewhere else. And then get a different one because they like them better. Okay, this one's $6. I'll get it. Okay, and I'll put this here so they can put it back to where it belongs. Okay, I have to hurry, you guys, because guess what? Ok, mwen pral montre nou. Mwen pral montre nou. Sa se store. Se la m vini. Se la m vini. M vin achte. M fè ti pwovizyon. These are very expensive. Okay. I think we need apple as well. We need apple. Don't we? Yeah. Oh. Gen honey. Mwen kwè sa k pa genyen. Oh, bagay yo. Se lòt bò. Banana. You guys. Oh, chocolate. I think the boys chocolate, right? I think he likes this one. Oh. Okay, you guys. Let's do it. Let's do it. We're almost there. Guys, I'm a little distracted, so I'm gonna go ahead and close that video and I'll see you guys later, okay? Hello guys! Lòt fwa ankò, m sot travay. It's 6 a.m. in the morning. I mean, 6 a.m. Why would I say in the morning? Why? Tell me why. Isn't that dumb? I'm not dumb, okay? I am not dumb. So yes, we are going to Walmart, Walmart, Walmart. We are going to Walmart. We are going to Walmart, Walmart, Walmart. Okay, so now we're in Walmart, guys. Nou pral achte toilet papers, toilet papers. So, m ap wè nou talè. So guys, nou nan Walmart la la, m ap gade, konnen fi. Fi toujou ap chèche. So, m ap gade kèk choz that I think I need. Si nou konnen, n ap konnen m renmen Walmart. M toujou nan Walmart, pa vre, guys? Walmart, I don't know why. Mwen renmen varyete ki genyen. Although everything is still expensive, but they have everything that you need. Pretty sure. Okay. So yeah, guys, that's why I love Walmart. Let me see, look. Oh, one day I'll get one. Tabliye, wi. Pretty much. Okay, one day m ap pran youn. Sa se tabliye. Tabliye, tabliye. M ap pran youn yon lè. That will help. Okay, so I'm looking for some ball. Oh, there. Oh. Okay, let us bòl ki gen ouvèti. Anmwey. How much are those? Oh, sa yo vann 25 dola, but yo gen kouvèti. Ok, lè m fè manje. Oh, non. Gen yon bagay ke m bezwen, ban m wè èske m ka achte. You guys, bezwen yon bonm. Talè, wi. Kounya, okay, my friend at home and the chodyè that I have. What's going on? Poukisa w pale lòt lang? Wi, m bezwen yon bagay ki gen pi gwo chodyè ladan. Konbyen sa vann? 47. Ya, m bezwen yon pi gwo bonm. Chodyè k lakay la yon ti jan twò piti. Donk, I need a bomb. Yes, yes, yes. I need a bomb. Okay, so let's see what we can do. Yeah. So every time I have to cook, you guys, I just can't find a chodyè that's big enough. If you know what I'm saying, you know. But now, let's see. Okay. Oh, those are chodyè. Oh, they're $47 cast iron Dutch. Okay. Sa yo se chodyè, guys. Men, m ap gade pou mwen kiyès mwen ta pran, because m pa vle pran youn ki pral brile lè ke mwen mete li nan dife an. Ban mwen, sa vann 24 dola and what? No, let me see. Sa k pi gwo a. M pa konprann bagay sa. Mwen, m difisil pou achte resipyan, wi. M pa yon moun ki difisil, men m jis pa vle, m pa vle pran nan trouble. Ou konprann? Tankou pran nan bagay ke m pa konnen, tankou ki pou m pa bon. Guys, I'm figuring, oh, I'm trying to figure it out. That's what I meant to say. I'm trying to figure it out and then I will get back to you guys. M ap pran nou back. Alright? Guys, listen. Nou p ap kwè m si m di nou ke m toujou nan Walmart la. Now it's almost 8. M vin la depi a 6 è. M ap mache. You know, but m gen kèk bagay m te bezwen. Ou konnen fi. M t ap chèche bagay ki nan sale. Paske mwen m pa moun ki renmen jete lajan m konsa. Bon, mari m panse se sa. Mari m panse m renmen depanse. But, honey, I always buy what I need. What do you think? M toujou achte sa m bezwen, wi. But mari m panse m se on moun ki, you know what I'm saying, ki pral jete kòb mwen. No, honey. I don't do that. I don't. But it is what it is. Kounye a, m ap montre nou, m ap chèche yon bòs pou m ka. Oh, there they are. I'll show you guys. So, men yo wi, guys. M ap chèche yon bwòs pou mwen kapab bwose ti figi m. You know, ap lave figi w, bwose li. You know. Oh, gade pri li. M ap gade mwen si m ka pran l. Apre sa, bon, mwen si gen lòt ki pi cheap. Sa se li ki pi cheap, wi. Gade mwen. Talè, guys. M pa wè lòt bwòs ki pi cheap. E m bezwen bwòs pou figi m, honey. Because, wait a minute. Gade. Lè m di nou m renmen nan Walmart la, nou panse manti. Honey. Sa se rezon m renmen Walmart, because mwen jwenn tout sa m bezwen ladan. Kounye a, oh. Fò m tounen ankò, gen anpil bagay m bezwen. Good morning. Gotta come back. I have to come back, okay? So, m pran bwòs lan, guys, m ap montre nou talè, okay? Hey guys! Hey, guess what? M fèk rive wi la. M fin travay depi 6 è di maten. So, nou wè kilè m rive? Kounya. Kounya li nan 10 è konbyen. Ok? Donk, m ap montre nou sa m te achte. M poko antre, m met bagay yo sou galeri an. Let me show you. Sa yo se sa m te achte. Any, you know. M te pase nan lòt shop ayisyen tou. M al achte yon ti vyann. And then, se sa. Ok? Donk, m ap wè nou talè.